Avoka misye kite misye pou kò l. Misye te sipoze pran 3 zan prizon, fòk li te peye m kwè prè de 200 mil dola ameriken a Johnson Napoléon, epi fòk li te peye pou plizyè jèn al aprann jounalis. Se te sa ki te santans misye. Men gen koze ke mwen pa tankou misye, gen dosye ke m pap detaye la, paske pa gen moun ki fèt avèk lajan. Kisa ki vin pase? Kisa ki vin pase? Misye pa gen mwayen pou l peye Johnson Napoléon difamasyon sa ke l fè sou li a. Avoka misye bay misye do, misye pa gen mwayen vrèman pou l peye tout sa e yo ta pral, lè misye fin pran prizon, yo t ap bat misye nan peyi l, li t ap pèdi nasyonalite kanadyèn li an. Ebyen kisa ki vin pase? Avoka Johnson Napoléon mande misye pou l fè yon eskiz fòmèl e piblikman. Sa nou wè misye ap li an, se avoka Johnson Napoléon ki ekri l, ki bay misye li l. E sa w wè misye ap li a, li sipoze pase l sou radyo Karayib pandan 3 mwa. Ok, e fòk li peye Radyo Karayib pou yo pase l pou li pandan 3 mwa. E sou tout rezo sosyo a tou, misye dwe fè 3 mwa pou l ap li 2 diskou sa yo pou l ap mande Johnson Napoléon padon. E gen lòt santans tou l ap genyen pou l peye. Koze nou wè misye vini l ap li yon diskou an kreyòl oubyen an kreyòl epi an fransè pou l di nou se li menm ki ekri l pou l mande Johnson Napoléon padon, non. Se yon bagay ke misye fè ke, kòman m ta ka eksplike nou, se sou kondisyon ke li ye. Se pa li k vle fè l. Se pa li menm avèk bon sans li, avèk dre pa l ki deside fè l. Men se avoka Johnson Napoléon ki bay misye li l, se sa, se youn nan santans misye. E sonje m di nou, pandan 3 mwa, diskou sa sipoze pase sou rezo yo, e li menm, li sipoze pase l tou sou Radyo Karayib. Lòt enfòmasyon ke nou pa konnen tou de lanceur d'alerte lan, si se te yon lòt moun, li t ap gentan ba nou l. Misye, akoz sa, li fè difamasyon sou plizyè moun, mwen se youn ladan l, Fantom se youn ladan l, Patrick Moussignac se youn ladan l, avèk tan d'autres lòt moun tankou Edo Zenny, avèk plizyè lòt moun. Ebyen, misye te oblije mande Fantom eskiz an prive. Li mande Patrick Moussignac eskiz e li mande plizyè lòt moun tou eskiz. Cela veut dire, sa ki pase jodi an, se pou montre nou, nou menm moun sou rezo sosyo, nou sipoze chanje fason ke n ap fè l. Jodi a, nou tout, majorite a t ap kouri dèyè l, depi l di yon bagay nou al joure moun, mwen se youn nan moun ki te manke pèdi lavi avèk moun rezo sosyo, lè misye te deklare ke se moun phtk, se aktè politik phtk ki voye m Sendomeng vin travay, mwen se fanm Kedlaire Augustin, nou youn pa t poze tèt nou kesyon, paske Michaelle pa t janm ap travay nan konsila, ni nan anbasad an Repiblik Dominikèn, pa t janm gen moun ki te voye m, k ap travay nan politik ki te voye m an Repiblik Dominikèn pou m t al travay, se paran m, manman m, papa m ki te voye m an Repiblik Dominikèn pou m te vin etidye. Pandan m ap etidye, mwen fin etidye, mwen fè yon timoun, m ap travay sou tè a, m deside rete pou jan peyi m vin ye. Mesye sa deklare ke m se madan bandi, ke mwen ap travay pou phtk, se phtk ki voye l vin atake l, epi moun sou Facebook te atake m san ke yo pa konnen. Nou ban m tout kalite non, nou fè m monte le ciel pa do avèk si m pa t yon fanm ki fòt, jodi a ke m pa ta la. Gen plizyè dosye ke m pral ba nou sou dosye sa, m ap fè plizyè videyo, sa se pati 1 an ke m ap ba nou, ap gen pati 2, ap gen pati 3, ap gen pati 4, jiska pati 5. Jan m di nou an, rete swiv diskou sa ke mesye a li an, li genyen pou l pase l sou Radyo Karayib pandan 3 mwa. E fò l peye Radyo Karayib pou yo pase l. E li genyen tou pou l kontinye ap pase l sou tout platfòm li yo, e mwen genyen tout enfòmasyon ekri, m ap pibliye yo sou paj mwen. Sa ki rive an, nou menm pèp ayisyen fòk nou pran sa kòm leson. Lè yon moun vin sou rezo sosyo a l ap di nou yon bagay de yon moun, fòk nou chèche enfòmasyon kote moun nan jwenn li, se pa kouri al bullying moun nan, ap fè tout vye bagay. Ok, m ap retounen avèk yon lòt videyo ki se pati 2 a. Mèsi tout moun, se te Michael Durandis, Fanm Zile a.